Sa k te pouse w fè w fè jaden sa? Di pèp la. Bon, se sa m te abitye fè, se sa paran m te montre m fè. Non, depi a, vle di ou vle fè konnen depi Ayiti ou te konn fè jaden bannann? Wi, nòmalman. E bon. Bonswa tout moun, kòman nou ye? Jodi a samdi 16 desanm. Sa gen 2 ou 3 mwa, 4 mwa tou, depi n te vin la, lè sa a bannann nan te tou piti. Jodi a nou tounen la sou pou yon lòt videyo, kote nou pral montre nou kòman bannann nan ye kounye a. E la, jiska prezan lajan poko fèt non. Men, gen anpil ladan yo la ki gentan sòti, gentan gen rejim bannann. Ya, nou ka wè kijan bannann nan bèl la, sa se premye pati a. Anba isi, anba isi, gon lòt ankò ki pi piti. Men nou ka gade, bannann nan vrèman bèl. Anpil lajan la tout depanse. Ou konprann? Kòman w ye, Elsie? Byen. Sa w vin fè la? Ou vin nan jaden? Hein? Ou vin nan jaden? Ee, kòman w ye, Céline? Byen. Ou vin nan jaden? W ap pote joumou? Bon, kòm nou ka wè la, tout deyò la, tout wout la, la plen dlo, labou. M oblije vini sou moto sa la. Men fo ka, moto a sal. Ale, wè koulè pye m. Bon, kòm se nan jaden nou prale, menm si m fre pou jaden an, men m konnen. M toujou fre. An nou ale. N ap fè isi oubyen isi? Ann fè isi. N ale. La gen dlo. Fò nou veye nou. E isi. M pa konn, m pa konn sa non. Jan mwen te sa, mesye, m konnen e pa li m mete non. Si se isi m ap sere, m sere la, lè konsa m mete l. Pou m kale jèn janm. Sa li, sa se E la gen lè gen tou. Sa se ponp k ap wouze jaden an. Sèl ponp sa nèt ki wouze jaden an nèt, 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 nèt. Tout bannann sa nèt, sèl ponp sa. Ou konprann? Of course, avèk moun. Ou konprann? Bon, la nou pral keyi bwa pou nou fè manje. Pa vre? Dakò. An nou ale. Mezanmi, pou di n ap ka pran wout sa vre? M pa konn n ap ka mache al anndan. M ta chache. Apitan nou pase nan lòt. Non, nou pa ka antre. Fèmen. Bon, sa netwaye san w. Mwen, e raje n ap keyi la. Kòman w rele? Bèl panye. Waw, men li bèl anpil wi, li an sante wi. A e tout bagay sa yo se ou ki plante yo oubyen ou jwenn yo nan tè a? Non, sa a natirèl latè. Sa pa leve, sa pa leve tout kote. Bon, se yon bèl eksperyans kanmenm. E kilti ou renmen li an pa t ye? Kòman? Wi. Sa w pral fè avèk sa yo la? M pap manje bagay sa yo non. Bon, se si l t ap ba w tou. Oh, si l kwit li nan kay la, fò m oblije jwenn. Bon, ou deja di w pap manje. Ou pa t menm konnen si l ta pral ba w. Bon, pwen se ann pase anba Ayisyen ye. On Ayisyen k ap viv Sendomeng, ki deside fè jaden Sendomeng. E fò n di nou byen moun yo, jaden sa pa pou mwen vre non, e pou misye. E mete misye travay pou mwen. E pou li, bèlòm mete misye travay pou mwen. Sa, w ap lave mesi, lave mesi atè w ap fè la. Tankou jaden e pou mwen, paske jaden an vrèman bèl. Si moun yo ap sonje dènyeman n te vini la, te gon pye mango la, ti bannann sa te tou piti. Men ni kounye a la. E Francy, kòman nèg ye? Nèg la, gras a Dye, nan anfòm. Ebyen, di moun yo non, kòman w rele? Mwen menm se Francick. Francick, nèg ki kote w ye Ayiti? Mwen menm se nèg Okap, Plèn di Nò. Plèn di Nò, natif natal. Ok, kanpe la, kanpe la, kanpe la, yon ti moman. E, di nou, kisa k pouse w fè jaden bannann sa yo? Paske ou wè se, jaden an prèske yon sèl, men li divize an de. Kisa k te pouse w fè w fè jaden sa? Di pèp la. Bon, se sa m te abitye fè, se sa paran m te montre m fè. Non, depi a, vle di ou vle fè konnen depi Ayiti ou te konn fè jaden bannann? Wi, nòmalman. E bon, m kwè yo pa tèlman fè bagay sa yo Ayiti. Se Sendomeng yo toujou vin achte majorite moun. Non. E kijan w te konn fè Ayiti Men fò w pa bliye, moun andeyò m ye. W ap raman pou twouve yon moun andeyò ki pa konn fè jaden. Bon, non, ou konn ou fè jaden, men ou jis plante bannann nan epi w ap tann lapli. Isi a se diferan dapre sa n ap viv la. Ebyen wi. W ap tann lapli, ou plante Ayiti, w ap tann lapli. Isi a li diferan. A men ok, se sa vle fè w konprann. E sa ki plis, la moman sa ki plis ankouraje m, paske menm lè pa lapli pa tonbe, m gen dlo pou m awouze. Ok, e sa m te bezwen konnen, pati wouze a. Sa vle di, pou wouze a gon pwosesis, e kòman l fèt? Èske ou jis wouze avèk kanal, jan moun yo ap fè Wanament la la, oubyen ou fè pi, oubyen ou gen rivyè a la tou pre w la la, kòm konn rivyè a pa tèlman lwen? Kanal non. Sa vle di, ou fouye yon pi, an ayisyen, an espanyòl li rele yon pozo. Pozo, aha, pozo de agua. Kounye a, ou achte bonm. Ak bonm nan. Ou di moun yo byen konnen, majorite, menm si Ayiti a nou rd, men lò anpil Ayisyen ap gade w la Ayiti, lòt kote. Motè. Motè dlo. Wè, motè dlo. Kounye a la tè ou achte, kòman m te ka di sa an ayisyen? Mwen di mwen m ap di an ayisyen, bon ou konnen m bon. An espanyòl li rele tub. PVC. Ah, bueno. Ba PVC, bagay konsa. Kounye a, ou plen de motè, ou enstale dlo, sa vle di depi nan preparatè a, ou prepare nan menm lin pye bannann nan, w ap lage dlo atake ou fini. Men tout bagay sa w ap di a la, se lajan, sa e pati ki pi enpòtan. Èske isi a la, kòm nou konnen gen bank kredi, gen kote yo prete moun lajan, Alenda, bagay sa yo, e kòman pwosesis sa ye pou ou menm ki ayisyen? Èske ou jwenn prè nan bank pou fè bagay sa yo? Paske an nou di, konbyen ba PVC ou achte pou pwojè a? Bon, nan moman sa la, m te fin pran mezi avan m al achte. Lè m fin pran mezi, m ale, nan moman sa la, jaden an pran m 78 toub. E konbyen yon grenn toub vann? Li vann, lè m t achte a, m pa t achte tout yon sèl kou. Men si m t achte tout yon sèl kou, li t ap fè m pi byen. Li t ap soti m a 650, men nan moman m t achte, m pa t achte tout yon sèl kou, li te soti m a 700 goud. On grenn toub. Wi. A toub de nimewo 3? 3, toub 3. Sa vle di la, si moun ap fè kalkil la la, 60 e pik miltipliye pa 70, m pa di 60 non. 70, oh, miltipliye pa 700 goud. Ya, nou gentan wè ki valè kòb li fè. Ou konprann? Sa se premye bagay. E motè a tou, konbyen kòb ou ka jwenn yon motè konsa? Motè a koute m, m gen 2 motè. Yonn koute m 26 000 peso, yonn koute m 75. 75 000 peso. So, moun yo ka miltipliye la, oubyen adisyone. Sa gazòl la koute m 75. Ah, ok. Youn mache avèk gazolin, lòt la mache avèk dlo. Ak gazòl. Ah, ok. Ak gazòl, youn, gazòl la, m byen di, se li ki rele dizèl Ayiti a. Yeah. Ok. E, jiska prezan, fò m di nou byen, mezanmi, se mache n ap mache la nan jaden an, vle di nan, ay lajè bannann nan oubyen longè l? Longè n ap pran la. Sa se longè a n ap pran la. Longè sa, longè ak tout lajè tou. Wi, la, nou di lajè a, m plis panse se lajè a. Paske longè a, ay longè a toujou pi long. Longè a plis. Wi, longè a plis. Ay nou ka imajine ki jaden ki gen la. Konkonm. Sa konkonm? Sa ti konkonm. Li manje, yo manje. Bagay mawon. Yo manje yo. Bagay mawon. Non, bagay mawon non. Yo manje l wi. Sa yo rele konkonm. Men li pa bon kounye a, li twò di. Ok, nou gen ponp, nou gen PVC, epi ou peye tou pou yo fouye pòs la. Sa yo rele Wi. Pi. Wi. Ok. Sa se tout sa se kòb. Anplis, e pa ou menm k ap wouze bannann nan. Non, pi a m depanse, pi a te koute m 55 000 peso. Pou fouye pi a sèlman? An.